pou mouri, m ap mouri pou ou, Jezi. Amen, amen, amen. Pyè te trayi Jezi. Avan kòk la te chante twa fwa, li te di l pa t janm konn Jezi. E Pyè pa t pase tès la. Alelouya. Legliz rive nan yon moman, l ap pase yon tès. Legliz ap epwouve. Legliz ap pase nan yon laye. Gen moun se pay yo ye, y ap tonbe. Van ap pran yo, van doktrin ap pran yo, van apostazi ap pran yo, van antikris ap pran yo, van doktrinal ap pran yo, van grangou ap pran yo, van lamizè ap pran yo. Gen Seyè Dye ki pèdi lafwa, yo di yo pa konn sa yo pral manje demen, y ap fè tenten, y ap pèdi dwa, dwa yo Seyè, pou yon plat manje, paske legliz la ap epwouve, paske legliz la ap pase nan egzamen. Seyè tanpri, ede nou pase tès la. Seyè tanpri, ede nou pase egzamen an. Ou di nan pawòl ou, nous sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre, mais de ceux qui ont la foi pour sauver leur âme. Seyè Dye, se pou nanm nou n ap travay. Ou di que sert-il à un homme de posséder le monde entier s'il perd son âme? Nou pa vin nan levanjil pou n manje sèlman. Nou pa vin nan levanjil pou n gen bèl kay, pou n gen machin, pou n fè moun wè, pou n gen bèl aparans. Men nou vin nan levanjil aprè lamò pou n konn ki kote n prale. Si twonpèt la sone, èske zòrèy nou ap ka tande son sa? Paske si zòrèy nou okipe, si zòrèy nou okipe, gen de son nou p ap ka tande. Si n ap tande sa son lòt moun ap di, nou p ap ka tande son twonpèt la, nou p ap ka tande. E si nou pa tande, nou p ap ka ale, nou p ap ka transfòme, nou p ap ka al rankontre Jezi dans les airs. Alelouya! Papa, m ap mande w, ede nou pase tès la, ede fanmi mwen pase tès la, ede legliz pase tès la, ede chak moun k ap tande nou, k ap gade nou, pase tès la, paske legliz nan yon egzamen, legliz nan yon tès, Senyè. Tout moun ki te di yo renmen Jezi nan moman sa, se pou yo kanpe, pou yo pran pozisyon pou Jezi. Moun Jezi yo, leve kanpe, pran pozisyon pou Jezi. Pa pèdi dwa nou pou anyen, pa pèdi prezans Bondye pou anyen, pa pèdi la gloire de Dieu pou anyen. Pa bliye pwomès Bondye te fè nou yo, l ap avèk nou toulèjou, menm lè n ta mouri. Jezi fè nou pwomès, l ap rantre nan tonbo a. Kèl asirans, menm si mari nou ta di l renmen nou, lè gen yon depi nou mouri, li pa gen relasyon avè nou ankò, li pa konnen nou ankò, li p ap ka rantre nan tonbo a avè nou. Men yon sèl moun te fè nou yon pwomès, li di l ap avè nou, men jisko maten de letènite, l ap avèk nou. Li pa bay pouvwa sou kò nou, li pa bay pouvwa sou nanm nou. Alelouya! Se poutèt sa m ap mande legliz, se pou pase tès la. Legliz, se pou pa tonbe nan apostazi. Legliz, se pou pa resevwa mak de la bèt la. Se pou pa resevwa li. Menm si yo ta vini, mak de la bèt la, se pa sèlman sa yo pral enpoze w la. Se pa sèlman sa yo pral ekri sou fwon w lan. Men gen de jan w tonbe, gen de kote w tonbe, se yon mak ou resevwa, se yon mak de la bèt ou resevwa. Gen de jan w fè Bondye wont, se yon mak de la bèt ou resevwa. Jan Bondye te konte sou ou, jan Bondye te parye sou ou, jan w te di, Seyè, m ap sèvi w nan bon tan, nan move tan, e m ap di w, alelouya, tout moun k ap sèvi Bondye pyezman, tout moun k ap mennen yon vi de santifikasyon, tout moun k ap mennen yon vi de konsekrasyon, tout moun k ap mennen yon vi de separasyon, w ap pèsekite, w ap abandone, w ap bati, men o non de Jezi, mwen konnen w pa ka pèdi, ou pa ka pèdi, ou pa ka pèdi, ou pa ka livre, ou pa ka livre, se pou w pèsekite menm, alelouya. M ap mande w kounye a, redrese w, m ap mande w kounye a, sezi w, sezi w, m ap mande w kounye a, abiye w, abiye w, abiye w avèk amur lan, abiye w pou pwoteje tèt ou lè dyab ap pale, lè ènmi ap pale, pou pa tande, pou pa wè, pou pa tande, paske w gen yon kas sali k ap pwoteje tèt ou kont flèch y ap voye yo. Ou gen amur an lestomak ou, ou gen jile pa bal la, alelouya, yo pa ka fè w anyen, ou gen bòt la ki se zèl Sentespri a, menm si w mache sou dife, ou p ap boule, menm si w mache sou maji, anyen p ap rive, paske w abiye. Seyè, nan moman sa, mwen mande w abiye nou, abiye fanmi mwen, abiye legliz la, abiye legliz, legliz Tabernacle du Rocher, abiye w avèk armure, car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes pour renverser les forteresses. N ap ranvèse tout fòterès satanik demonyak, dyabolik, tout sa ki kanpe devan nou pou l fè nou kite Bondye, pou l vini avèk dekourajman, pou l vini avèk medizans, malpalan. O non de Jezi, nou ranvèse yo. Tout sa ki vini pou l fè nou fè bak, nou ranvèse yo. Tout sa ki vini pou fè nou pè, nou ranvèse yo. Tout maladi ki vini pou l ta atake kò nou, pou l ta atake fanmi nou, pou l ta atake legliz nou, nou ranvèse l. Paske n abiye, n abiye. Lè nou gen rad sa sou nou, gen bagay ki pa ka rive sou nou. Lè nou abiye, gen bagay ki pa ka rive. Maladi kowona pa ka rive sou nou, paske nou abiye de la tête aux pieds, o non de Jezi. Menm si yo di se mas pou n mete, Letènèl gentan abiye nou deja. Li gentan mete pou li mete jile pabal li sou nou deja. Li gentan mete linèt li nan je nou deja. Se paske, alelouya. Mèsi Seyè pou amir an. Mèsi pou fòs ou ba nou. Je puis tout par celui qui me fortifie. Jwa Seyè an se fòs mwen. O non de Jezi. Mèsi pou viktwa ou ba nou. Car la victoire est déjà gagnée. Viktwa legliz lan gentan ganye deja. Nou pa gon viktwa terès, men nou gon viktwa selès. Oh, alelouya. Notre destination n'est pas terrestre, mais c'est céleste. Nou pa yon moun, nou pa sitwayen terès, nou sitwayen selès. Nou pa ayisyen, nou pa ameriken. Amèn, amèn, amèn. Esperans nou, se nan syèl nou prale. Lè nou di Tabernacle du Rocher, ki kote w prale? Se nan syèl. Men pou al nan syèl, y a un prix à payer. Pou al nan syèl, amèn, amèn, amèn. Gon bagay ki pou, gon jan pou mennen vi w, gon jan pou kanpe, gon jan pou mache, gon jan pou reflechi, gon jan pou reyaji. Alelouya! Alelouya! Jezi t ap di disip yo, si quelqu'un veut me suivre, qu'il renonce à lui-même. Pou nou swiv Bondye, nou dwe renonse tèt nou, bliye ki moun nou ye, bliye lan ki ras nou soti. Nou pa t soti lan ras moun ki pa ret ak moun. Nou pa soti lan ras moun ki pa jwe ak moun. Nou pa soti lan ras moun ki rale manchèt. Alelouya! Se la Jezi te di qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix. Si quelqu'un veut me suivre, si nou vle swiv Bondye vre, se pou nou renonse tèt nou, se pou nou bliye edikasyon nou te genyen, se pou nou bliye sa manman nou te ye, se pou nou bliye sa papa nou te ye. Si lwa konn danse nan tèt manman, lwa konn danse nan tèt papa, men kanta nou menm, se Lespri de Dye ki pou manifeste nan tèt nou. Se lespri de bon konprann, lespri de bon sans. Alelouya! O non de Jezi, nou pa dakò, Senyè. Nou pa dakò, Senyè. Nou pa dakò, Senyè, pou lespri manman nou, lespri papa nou ap manifeste anndan nou. Paske sa k nan nou an, li pi fò pase dyab rasyal. Sa k nan nou an, li pi fò pase sa k se sou manman m, sou papa m, sou fanmi ke m pa konnen yo. Que l'Esprit de Dieu, que l'Esprit de Dieu sezi, que l'Esprit de Dieu sezi, que l'Esprit de Dieu sezi tout moun ki anpriz dyab, tout moun dyab pran pou, alelouya, pou itilize. O non de Jezi, o non de Jezi, ke Lespri de Dye al travèse, ke Lespri de Dye ki nan Tabènak du Rocher rantre lakay ou, rantre nan travay ou, rantre nan biwo ou, rantre nan salon ou, rantre nan chanm ou, rantre nan lopital la, pou l pote libète, pou l pote gerizon, pou l pote gras. Mwen kriye libète! Kolabashante yadababa. Libète pou tout moun ki anvi pèdi. Libète pou tout moun ki gon vwal ki bare yo. Jezi te chire vwal la deja. Li te chire vwal la an klouwan sou lakwa. Vwal tanp lan te chire. Si gon vwal ki bare je w, si gon vwal ki fè w pa ka wè, si gen bagay ki nan zòrèy ou, se pou vwal sa chire. E mwen kriye libète, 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 libète! Libète pou pitit Bondye yo. Paske gen moun ki pa ka pèdi. Gen moun ki pa ka pèdi. Kris soti twò lwen avèk nou. Se pa pou lajan n te vin fè levanjil. Se pa pou bèl kay nou te vin fè levanjil. Se pa pou fè moun wè n te vin fè levanjil. Men se pou n al nan syèl. Se pou n sove nanm nou. Se pou n sove lòt moun k ap pèdi yo. Se pou n rantre nan bitasyon yo. Pou n mete dife. Pou n mete konfizyon. Pou nou divize dyab ak dyab. Levanjil p ap divize. Kretyen pa konn divize. Se dyab ki divize ak dyab. Se dyab ki nan konfizyon. E m deklare nou pa nan konfizyon. Depi w ap mache nan yon vizyon, ou pa ka nan konfizyon. Depi w nan vizyon an, an verite, ou p ap nan konfizyon. Paske depi w nan vizyon an, Bondye ap montre w tout bagay aklè. Bondye ap revele w tout bagay kache yo. Li di, les choses cachées sont à Dieu, men li kapab revele l a lòm. Se travay Sentespri a. Gen bagay k ap kache, Sentespri a ap devwale yo. Sentespri a ap devwale yo. Sentespri a ap demake yo. Paske bagay kache se pou Sentespri. Si gen moun ki jouda, se Sentespri k jouda. Si gen moun ki pa ret ak moun, se Sentespri k pa ret ak moun. Si gen moun yo pa ka kenbe, yo pa ka kenbe Sentespri. Yo pa ka bay Sentespri konsèy. Yo pa ka bay Sentespri, alelouya, tripotay. Paske Sentespri, li la pou l demaske, pou l devwale. Amen. Pou l travay avèk nou. O non de Jezi. E m deklare kounye a ke Sentespri al travay. Sentespri, notre associé. Sentespri asosye avèk pastè Damas. Se ou menm ki mete l la. Menm jan gen bagay nou konn pèdi, gen bagay nou pa wè. Lè nou di Sentespri, mon associé, w al chèche kote sa k te pèdi an, ou mennen l ba nou. Sentespri, mon associé, o non de Jezi, si nou gen kilòt nou k te pèdi, se pou Sentespri al chèche l, mennen l ba nou. Si nou te gen bag nou k pèdi, se pou Sentespri al chèche l, mennen l ba nou. Si nou gen rad nou ki te nan bitasyon, ki te kote, ki te nan twou wòch, m pa bezwen konnen, se pou Sentespri al met dife, se pou Sentespri al met dife, se pou Sentespri al met dife. Si gen kote foto nou ye, se pou Sentespri al met dife. Paske Sentespri se asosye nou li ye. Alelouya. Oh, boko na machantala. Alelouya. Ou se asosye nou nan ministè a. Si gen bagay nou pa konprann, Sentespri, m ap mande w fè l klè pou nou. Fè l klè pou nou. Si gen moun k ap fè peche anba anba, devwale yo. Si gen moun nan Tabènak di Woche k ap fè maji, se pou devwale yo. Si gen moun k ap fè maji pou gason mache dèyè yo, se pou devwale yo. Si gen moun k ap fè maji pou kenbe moun an kaptivite, se pou devwale yo, Sentespri. Se travay pa w li ye. Se pa travay pastè Damas, se pa travay nou, se pa travay kretyen yo. Travay Sentespri, se devwale, se montre tout sa k pa sa. Alelouya! Ko la ba chante yada baba. Sentespri, rantre nan kè nou, geri kè nou. Sentespri, konsole nou. Ou se konsolatè. W ap konsole nou. Si gen moun k ap kriye jodi a, m ap mande w Sentespri konsole yo. Si gen moun ki pèdi yon èt chè pou yo, m ap mande w Sentespri konsole yo. Son konsole sè Kèkèt. Konsole chak moun ki pèdi yon èt chè, ki pèdi mari yo nan pandemi sa, ki pèdi madanm nan pandemi sa, ki pèdi pitit yo nan pandemi sa. M ap mande w Sentespri, ou se konsolatè a, al konsole yo, al pase men sou tèt yo, al pase men. Menm si yo bay limit, yo bay distans, men Sentespri ou pa gen distans, paske se anndan nou ou ye. Sentespri sou nou, Sentespri mache avè nou. Nou pa bezwen yon lwa monte nou pou n di n pral pale an dotre lang, nou pral pase doub la. Depi nou angaje, nou pase doub la. Depi nou angaje, nou pase doub la. Kolaba shante yana mama, blokolobo shante dada baba, klegana mashanta yadaba. Alelouya! Alelouya. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Lè maladi sa ta vle nou pè, ta vle fè nou pè, ta vle fè nou tranble, nou kanpe devan maladi a. Lè nou pa ka batay a maladi a, nou pase doub la e n kòmanse chanta, blakanama chante yada baba, blokolobo chante yada baba, blakanama chinte yada baba, alelouya, kolobo chanta yada baba, bleke yada ba chante yada baba, lolobo chanto yodobo, alelouya, go! Alelouya, bada chanta yada ba, alelouya, alelouya. Kolobo chanda. Oh, I feel it. I feel it. The Holy. M santi prezans Bondye. M santi gon moun kote l ye a. Sentespri rantre. Sentespri ap pote yon transfòmasyon. M santi gon moun la. Alelouya. Sentespri sezi l. Menm si w sou volan machin nan, Sentespri w sezi w. Menm si w nan travay la, Sentespri sezi w. Paske Sentespri pa gen limit. Sentespri pa chita yon kote. Sentespri pa yon sèl kote. Li patou alafwa. Alelouya. Oh, lobo shanta da da baba. Mwen santi yon dife. Mwen santi yon dife. Mwen santi yon dife. Mwen santi yon dife. Dife sa se chalè Sentespri. Dife sa se chalè Sentespri. Kite Sentespri sezi w. Kite Sentespri touche w. Kite Sentespri transfòme w. Sentespri te transfòme Jezi, li mennen l sou montay la. Sentespri ka transfòme lavi w. Sentespri ka chanje lavi w. Sentespri ka geri w kote. Kenama. Bondye pa bezwen anpil pou l aji. Oh, là où est l'Esprit de Dieu est la liberté. Là où est l'Esprit de Dieu est la liberté. Seyè a pa bezwen foul moun pou l aji. Paske zanj yo la. Si w gen zye espirityèl, ou t ap wè Tabènak du Rocher gen zanj k ap monte desann. Ou t ap wè Tabènak du Rocher gen zanj k ap monte desann. Zanj yo la. E zanj yo ranplase tout moun ki pa la. Zanj yo ranplase tout moun ki absan. Zanj yo la! Zanj yo la! Zanj yo la! Yo o sèvis nou! Zanj yo ap travay avèk nou! Sentespri sa asosye nou, men zanj yo o sèvis nou. Alelouya! E mwen deklare kounye a ke zanj yo rantre nan lopital. Ke zanj al libere sè Roberto. Menm jan doktè kòmanse di yo pa ka konprann bagay la, yo pa ka jwenn rezilta. Doktè kòmanse panike, yo pa ka jwenn rezilta pou sè Roberto. Se pou zanj yo rantre! Se pou zanj yo rantre! Se pou zanj yo al pote yon delivrans nan Boston pou sè Roberto kounye a o non de Jezi. Alelouya. Mèsi pou libète. Mèsi pou lespri de 80 ki soufle sou Tabènak di Woche. Lespri de 80 soufle, li pote lapè. Lespri sa, li pote lapè, li pote lajwa, li pote gerizon, li pote pwovizyon. E kounya tou, n ap leve men nou. Mwen mande tout medya m yo, leve men w, paske ou pa sèlman yon medya, ou se de moun n ap prepare. Nou se de sòlda m ap prepare. Lè pastè Damas pa la, pou nou kanpe, pou n mennen batay la. Leve men w, leve men w. Nou pral relache le vent d'Orient. Van d'Orient, se li k ap pran, k ap brize tout jouk yo. Van d'Orient, se li k ap pran ènmi an, k ap mennen l jiska ses portes. Van d'Orient, se li k ap pouse, k ap brize tout jouk. Le vent d'Orient, se li k ap pran maladi sa a, k ap mennen l. Li pa ka reziste. Se dènye rezistans li ye. Nou pral kriye van d'Orient. Leve men w, leve men w. Kolabashan. Yes, le vent d'Orient. Le vent d'Orient. Li dwe brize dènye rezistans ènmi an. Li pa ka kanpe devan moun nan. Li pa ka kanpe devan m. Leve men w mwen di w. Nou pa gen moun la, se sèl medya k la. Se pou n kanpe, pou n rale epe. Rale yon epe pou pastè Damas. Si nou a pastè Damas, se pou n rale epe. Menm jan yo te di epe pou Jedeyon, mwen vle nou kanpe pou nou di epe pou pastè Damas, epe pou pastè Damas. Van doryan! Leve men w, nou pral kriye van doryan. Van doryan, se dènye rezistans devan ènmi an. Li pa ka kanpe devan w, Imakila. Li pa ka kanpe devan w, Wilner. Yes. Sè Jennifer li pa ka kanpe devan w. Li pa ka brize maryaj ou. Depi w pran van doryan sa, se pou l pran tout sa k pa bon, li mennen l nan fon labim, li mennen l nan lanmè. Leve men w, nou pral kriye van doryan. Van doryan o nò, van doryan o sid, van doryan a lès, van doryan a lwès, van doryan a loryan, van doryan a loksidan, van doryan nan Taba, van doryan nan Klèsin, van doryan. M vle tout legliz la ap kriye kote w ye a, kote w konekte a, kriye van doryan, van doryan, van doryan, van doryan, tout sa k kanpe devan nou, van doryan, tout sa k pa vle w pase, van doryan, tout sa k ap fè w mennen yon vye vi, van doryan, tout maladi k kanpe devan w, van doryan, tout moun k ap pale w mal, van doryan, tout moun ki pa vle wè w, van doryan, tout moun ki bloke w, van doryan, tout moun ki kenbe benediksyon w, van doryan, nan men kay moun nan ye a, van doryan, van doryan, van! Kote w bloke a, van doryan. Tout sa k kanpe devan w, van doryan. E anpil fwa, nou konn ap mennen yon batay espirityèl, epi se moun pwòch nou ki ka tonbe. Van doryan. Van doryan. Depi w vini sou fòm èdmi. Lamè wouj pa t ka pa fann. Depi w vini sou fòm èdmi, se van doryan. M pa bezwen konnen si w vini sou fòm manman, fòm papa, van doryan. Ou vini sou fòm pitit, van doryan. Bourik van doryan. Yes, leve men w. Sa se dènye priyè nou. Sa se dènye zam nan. Le vent qui brise la dernière résistance de l'ennemi. Se dènye zam nan. Ou pa ka kanpe ankò. Li pa dwe kanpe devan pitit Bondye. Pandemi an pa ka kanpe. Gade, m ap deklare pawòl sa. Lè m kriye van doryan, ènmi an pa gen dwa kanpe devan m. Ènmi an pa ka kanpe devan m. Paske mwen gen dènye rezistans ènmi an. E m ap repouse ènmi sa. M ap repouse espri sa. Espri Mwen pouse w, mwen repouse w, van doryan. Au nom de Jésus. Nom de Jésus. Le vent d'Orient. Li libere. Yes. Si w te ka rantre nan mond envizib lan, ou t ap wè gen anpil moun ki libere kounye a. Gen anpil moun ki pral temwanye. Gen anpil moun k ap santi yon transfòmasyon. Gen anpil moun k ap jwenn yon temwayaj nan van doryan sa. Mwen sonje sa van doryan sa fè deja. Li fè dega nan New York deja. Li fè dega nan New Jersey deja. Li fè dega Gonayiv deja. E pandan m ap di sa, depi w kwè, depi w deklare van doryan, gen ènmi k pral tonbe, gen maladi k pral tonbe, gen bagay doktè pa t wè, yo pral kòmanse chanje rapò medikal la. Van doryan. Yeah. Kont tout espri. Ki pa espri a de nati a glorifye Dye. Van doryan. Depi w pap glorifye Bondye, van doryan. Depi w se yon vye espri ki pap glorifye Bondye, ki pap fòme travay Bondye, ki pap fòtifye travay Bondye, n ap kriye van doryan. Espri fanatik, van doryan. Espri flatri, van doryan. Espri apostazi, van doryan. Espri antikris, van doryan. Leve men w. Nou pral fè yon dènye deklarasyon kont maladi. Sonje sa m te di w. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles. N ap batay avèk des esprits, des démons, bagay moun pa ka wè. Se pa yon moun nou gen pwoblèm. Se pa yon moun n ap batay. Men se avèk espri k ap manifeste. Se avèk, paske espri yo ap chache des kò. Y ap chèche des kò. Li di, le diable rôde autour de nous, cherche une occasion favorable pour égorger, pour détruire, pour voler. Alelouya, alelouya. Leve men, leve men. Libète, libète. Libète, libète pou pitit Tabènak Dimanche. Libète. Kòmande demon sa, kòmande vye espri sa. Nou pral fè yon dènye kri. Yon dènye kri van doryan kont maladi kowonaviris. Èske w prè? Èske w pare? Èske w pare? Èske lè n ap konte, w ap konte pami moun k ap sove yo? M ap konte. Èske nan sa Bondye te di m nan, ou p ap yon viktim, w ap yon temwen, èske w ap la? Leve men w, leve men w. Sa se son batay li ye, se konba pou konba. Le bon combat. Se bon konba w ap mennen la. Oh non, alelouya, alelouya. La bataille est déjà gagnée. Nou pral lanse yon van doryan dèyè maladi kowona viris dechu. Paske li pa gen pouvwa. Pou mwen menm li dechu deja, li echwe deja. M pa konn kòman w pran l ou menm, mwen menm mwen pran l kòm yon bagay dechu ki pa egziste. Se sa k fè m ap priye kont li. Mwen pa inyore l, m ap priye kont li. Alelouya. Amen, amen, amen. Maladi kowonaviris. M bezwen, bon, nou konnen m pa gen moun avè m, se nou menm medya yo. Mwen m di m p ap fòme nou kòm medya sèlman, ouvri vwa nou. M p ap fòme nou sèlman pou n ap bay bèl kout kamera, fè moun wè. Paske si se moun n ap fè wè, n ap tonbe, n ap tonbe. Lè n tonbe, n ap tonbe fò. Leve men w, leve men w, leve men w. Se nou k fidèl la. Se nou, se nou, se nou k ap mennen batay la. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Amen. Maladi kowonaviris dechu. Yes, yon lame, menm si yo pa anpil, yo 5 sèlman. Maladi kowona dechu. Maladi nan poumon. Maladi k fè moun pa ka respire. Maladi k fè moun pa ka pale sou moun. Maladi k fè moun pa ka mache. Maladi nan poumon. Maladi nan do. Maladi nan kè. Maladi nan ren. Maladi respiratwa. Maladi k pa vle moun viv. Maladi k vini pou touye moun. Maladi k pa vle wè moun.